Yo Bèlin. E pou pa fè pwen nan anglè a menm. Men m pa fè pwen nan anglè a menm. M konnen two flip vle di de kalfou wi frè. Ok. Ah, mwen, m pa fè pwen nan anglè a non. Ah, Bèlin. Yo, mwen m fè 1 sou 10 e ou dja. Ban m di w yon bagay. Yo, ou la kòm temwen. Ou wè w vini la, se paske timoun yo al pran kalòt. Sa vle di e ou m te bay responsab pou ba timoun yo leson. Si, si l pa pase, premye l ap remèt mwen kòb mwen, fòk m tonbe. Menm kòb lekòl la l ap remèt mwen. Timoun nou yo, tout tan m pa mete yon mamit diri nan dife, yo p ap di a. Bon, m pa konnen, paske nou peye yo. Nou peye yo. Antouka, se pou yo pase. M byen fè devwa m. Byen ba yo leson. Antoulèka, bò lannuit la fini. Kòm y al dèyè kanè a, y ap vini, on verra. On verra. Ay, mwen, w ap remèt mwen kòb mwen. Sa ki on verra, kolo? On rad k ap pase. Pòtoprens yo rele sa on verra. E, men menm lan, menm mwen m pa konn kote m pran non. Enben, ban mwen ou. Menm jake m ou fè wi dja. Mwen lè yo mwen nan dja. Ou konn fè m lè nou rive nan di mwen ni pou nou fè. Ok, ok, ok. Ann ale jwe. Ann ale, ann ale. Bon, bon, antoulèka. Antoulèka. Bon, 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 men li. Oh! Oh! Nou bon, nou bon, nou bon, nou bon. Nou bon. Vwala, vwala, Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe, ey, ey, di men. Paske m gon kado pou lajan m ap depanse. Pran son gade pou wè. Pyè Blanc. Fè 8. E pa pa gen souri. Fè 8. 4 32, 4 26. E pa se mwayèn 4 nou fè. E pa mwayèn 4 nou fè. Gade, gade, enbesil. Bon. Oh, ou pa gade kòm si ou pa wè mwayèn 8 ki la. Bay so. Kòman mwayèn? Ki kòman mwayèn 8 ki la? Mwayèn 4 nou wè nou wè, mwayèn 4. Nou wè, nou avè l, mwayèn 8 li ye, nou avè l. Non, kounye a eksplike m sa k fè mwayèn 8. Blend vini. Kanpe la, eksplike m. Paske lè w plis 4 plis 4, li bay 8. Men madam mwen montre sa. Mwen menm. Ay ou pou montre sa. Byen Maskola, mèsi. Ou mèt ale. Oh, kòman sa? M pa nan bagay sa mwen menm. N ap kole m lajan. 4 ou pa vin. Wi, lè w pran 4 ou plis li pa 4. Li ba w 8, men se mwayèn 4 ki nan kanè w la, mwayèn 4 ki nan kanè Bèlin. Kòman fè e 4 ki la? Kounye a mwen tonton. I gon kou ebenis nan lekòl la tonton. M kraze yon pye saj. Kounye a yo tou fè m remèt li nan kanè a tonton. Ou tande koze? E ou menm Bèlin, kòman ou fè fè 4 tou? Pale avè m. Enben papa, nou la pou menm kòz.